Besti m yo, kijan nou ye? Jan nou kapab remake la, sa se mwen menm ki fin lave cheve a la, kounye a m ap teste pwodui nouvo m nan. E si nou kapab wè m fè yon bèl siy pozitif, yon siy renmen sa m wè la depi nan premye mèch la. Kounye a m fin pase pwodui nan tout cheve a, kounye la menm m ap boule yo. Sa vle di ke m ap pase men m, tranpe men m nan pwodui, pase men m. Sa k pi bèl nan pwodui sa, lè w tande w fin pase pwodui a nan tèt ou, se pa pwodui ki kite cheve a lou, non sèlman l kite l lou epi l pran tan pou l sèch la non. Sa se byen diferan. Cheve a lejè, ou vire tèt ou, cheve a vole nenpòt kote ou voye l, e sesi nenpòt kote ou voye l, li ale, l tounen, l tounen nan plas li, nan jan w ranje l la. Pwodui sa enpresyone m timoun. Paske m konn m fin mete pwodui nan tèt la, m pase plis ke yon jounen anvan tèt la sèch paske cheve yo konn lou, lou avèk pwodui a. Sa li menm se kòmsi m ta di w o moman ou pase l la, se kòmsi se yon alkòl. Alò m pa di w se yon alkòl non, se yon alkòl ou konn wè lè w flite yon alkòl nan men w, aprè de twa tan li seche pou kont li, enben se konsa pwodui sa ye. Kote w pase l la, nan yon ti tan tou piti, epi w santi cheve a lejè, lejè, mèch la byen lejè nan men w, cheve a vire kote w voye l, kote w bezwen l. A, mwen renmen pwodui sa anpil, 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 m p ap ban nou manti. E si w ap viv Brezil, ou ta renmen gen yon pwodui konsa, mèt kite yon kòmantè anba videyo a, m ap fè w konnen, m ap kite non l pou ou, pou w kapab al tcheke l. Li vrèman bon nan cheve krepi. Vrèman bon mezanmi. Sa se yon bagay a felisite.